Teknoloji a ap avanse. Nou menm, n ap travay sou ki kalite kout mò, sou ki kalite kout zonbi, sou ki kalite kout poud ki pral genyen pou ane 2026 la pou touye frè nou, touye sè nou, pou nou disparèt yo. Peyi pa ka fèt konsa, frè m ak sè m yo. Tout lòt peyi vle avanse, nou menm n ap fè bak. Kòmsi nou toujou sou bak. Levye nou toujou sou bak. N ap desann pi ba chak jou, san nou pa menm rann kont de sa. Kòmsi nou santi nou byen jan nou ye a. Frè m ak sè m yo, aprè tout refleksyon sa yo, ki kapab pèmèt nou konprann jan Ayiti te ye ak jan li ye jodi a, Koulye a, koulye a, frè m ak sè m yo, nou kapab di moman an rive pou nou resezi nou. Pou nou resezi nou, frè m ak sè m yo. Moman an rive pou nou soti tèt nou kote nou ye a nan somèy soudevlopman an k ap manje nou an. Se moman pou n mete tèt nou ansanm nan lide pou n travay ansanm tout bon vre pou n kapab chanje, pou n kapab transfòme peyi a. Sepandan, chanjman sa a dwe pase pa l'éducation et l'instruction de nos enfants. Chanjman sa a dwe pase atravè yon dyalòg sensè ant tout pitit nasyon an. Chanjman sa a dwe pase pa lajistis sosyal, le partage, bay chak moun sa k pou yo a. Distans ki genyen jodi a ak moun ki ka manje ak moun ki pa ka manje a, li anpil frè m ak sè m yo. Li anpil. E m ap di nou, sa a se youn nan bagay ki la kòm rasin mal ki genyen nan sosyete a jodi a. Richès peyi a, byen peyi a mal separe, mal jere. Richès peyi a, byen peyi a gaspiye, frè m ak sè m yo. Yon pati jwenn, pati pa jwenn. Sa ki pòv ap vin pi pòv. Sa ki rich menm gen tandans pou yo vin pi rich. E poutan, genyen pou tout moun. Chanjman sa a dwe pase pa la bonne gouvernance, par la bonne gestion du peuple et le bien du pays. Chanjman sa a dwe pase pa l'apprentissage et l'apprentissage des professions et des métiers manuels. Chanjman sa a kreye anpil lekòl teknik nan peyi a pou jèn gason ak jèn fi yo nan peyi a sispann pèdi tan sou TikTok, sou Facebook, sou YouTube ak WhatsApp, frè m ak sè m yo. Chanjman sa a dwe pase par la production nationale et l'exportation vers les pays étrangers. Yo fè voye ban nou, nou menm, ki sa k fè nou pa ka fè pou n voye ba yo tou? Chanjman sa a dwe pase par le respect mutuel, par l'amour réciproque, kote youn respekte lòt, youn renmen lòt tout bon vre, san ipokrizi, san jalouzi, san mechanste, hein, ak tout lòt sa ki bon yo, san yo pa gen ipokrizi ladan yo, san pa gen mefyans, trayizon, hein, bagay sa yo pa ladan li. Chanjman sa a dwe pase par la prière personnelle et collective, kote n ap bay Bondye tout kè nou, tout nou menm, pou l kapab konvèti nou, chanje kè nou ak konsyans nou, menm jan l te chanje lavi Sòl sou wout Damas la. Konsa, n a kontinye viv nan fidelite ak Bondye sou chimen lesperans lan, kote chak moun va pran responsablite yo plis oserye. E avèk sa, mond la va vin pi bèl. Peyi nou va chanje. Lavi nou va vin pi bèl, kote n a rejwenn respè, fyète ak diyite nou devan lòt pèp ak lòt nasyon. Kote n a rive mete tèt nou ansanm kòm yon sèl pèp, yon pèp debou. N ap travay men nan men pou chanje peyi nou nan lapè, nan sekirite ak bon jan rekonsilyasyon, bon jan stabilite sosyo, politiko, ekonomik. Amèn.